Pandan m ap pase kounye a, chèf la di m kanpe la. M di, o, bon e pase m ap pase ou di m kanpe la. Misye di, yo di w kanpe, ou pa vle kanpe. M di, a. M di, e pa blan y ap pase la, ou pa di l kanpe. Misye di, o, ki dwa w vin bay lapolis lòd? M di, misye, m ap ba w lòd, m reba w lòd ankò. Mwen m se yon rebèl, m bay lòd e egzekite. Misye di m ap arete w. Ou di w ap arete m, m ap lage. Misye di, e ou k ap vòlè bagay? M di non, ou mal twonpe. Sa e jenerasyon nèg ka poud yo. Poud krapo, trip ti bebe. Se yon chanprèl mwen ye. M pa konn anyen nan zam fizik. M p ap tiye sistèm nan pwòp zam ni. M ap tiye l a zam ke Makandal te tiye l la. Gen de lòt chèf ki di, nou panse e pa yo menm. Ann kite misye nan cho. Men ou konnen lè m al nan prizon Fò Dimanch. Tèlman misye wè chèf rete sou mwen, misye friz wi. Gon chèf ki di, on rebèl misye ye. Kote w al la? Pase pas. On revolisyonè. Nèg sa pa janm fè masisi, ni vòlè. Nèg yo rebèl anpil. Bon, e nèg sa yo k ap ouvè je nèg isi. Misye pran nan kou.